Jan sa ou menm, kote. Erol, Erol, al koupe l, al koupe l, al koupe l. Pa lage sa non, Erol, Erol. Sa, bon, hello, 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 e jan nou konnen l deja, gèt, e m chanje penyen. Nou an dirèk depi Dubai, m chanje penyen, m chanje rad. E nou gen jèn jan sa la ki pral eseye konvenk demwazèl sa nan 120 segond. E nou pral wè kisa misye ka bay. Bon, kòman m te ka di l? 120 segond nan m santi ke l twòp pou mwen. Ou konprann, m santi l twòp. Paske mwen menm pou m konvenk yon fi, pou pi piti, bon, ann swiv, ann swiv, ann swiv nan. Enben ok, nou ba w 60 segond. Ok, ya, ann ale, ann ale. Ok, nou pati w la, nou start. Ok. Bonswa. Hey! Demwazèl, m pa konnen si w ap ka fè m kado 100 goud, jis pou m ka achte yon bagay kèlkonk pou m manje, paske depi m maten ke m pa manje. Ou ka fè m kado 100 goud, silvouplè? Ou deja mouri, ou sou wè sa? Waw, w ap kite m mouri konsa vre? Ah, e mouri kenbe w ap mouri. Erol, fon ti tann. Je vois ça, trap moun la. Ki kaka sa? Ki mòd koze sa? Enben ou mèt vini. Oh, moun nan ka pa genyen. Moun nan ka pa genyen, vini, vini, kontinye. Moun nan ka pa genyen. Zanmi, konsa ni Erol, nan li pa ban m bo la non, m ap kontinye kanmenm. E, ka di konsa ou chwazi pale ansanm avè m, ou te ka jis di m ke ou pa genyen l oubyen m pa kwè sa gon wonte, gon timid nan sa. Di, bon, sèl sa w te bezwen? M bezwen 100 pèso, paske depi maten m pa manje chè. Anben, sa wè sa. Mouri kenbe w, mouri ou fini. E mouri ou bezwen mouri. Pitit m pa genyen, m pa genyen tande. Ou konnen 100 pèso sa m mande w la, ou konn konbyen ou menm ou pèdi? Paske, kòman m te ka di w, se pa 100 pèso vrèman vre ke m bezwen. Konbyen kòman m pèdi a? Konbyen mwen menm mwen pèdi a? Konbyen moun mwen menm pèdi pou mwen menm nan? Men nan sans ke m pale ansanm avè w la. M chwazi rapwoche w. Kòman m te ka di w pou m ka wè sa m ap gade deyò a si l anndan w vre. M jis wè sa e po w wè. Anndan pa bon menm. A di jan w atrap mwen la anndan pi rèd toujou. Anndan pi rèd, anndan pa bon menm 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 menm. Bagay la rèd. E bon, ou gentan voye m anlè, sa vle di m pa bezwen fin pale avè w jis pou m ta gen yon amitye ansanm avè w, yon zanmi kèlkonk, m pa bezwen fin pale avè w paske. E lajan w te vin chèche, w pa jwenn lajan, al fè wout ou. M byen di w ke m apwoche bò kote w nan stil sa, se yon fason pou w pa t voye m anlè, yon moun ou pa rekonèt. Ah, men pitit ou tonbe atè senti w kase. Se te mwen menm m t ap rive yon lòt jan. Ou t ap rive yon lòt, Erol, pa lage sa non. Pa lage sa, Erol, al koupe l, al koupe l, al koupe l. Pa lage sa. Bon, Non, non, al koupe l. Bon, jèn jan sa ou menm, kote. Erol, Erol, al koupe l, al koupe l, al koupe l. Pa lage sa non, Erol, Erol. Sa, bon, tann. E, bon, ban m di w yon bagay. Si w vin koze an fanm ou pa gen 100 goud pou manje, men ou fini depi maten ou pa manje. E mwen menm, men si l vin koze avè m, li pa gen 100, li vin mande m 100 goud, li e koze l bezwen vin koze. E mwen menm kounye a la menm nan, m ta pral, m al reponn li renmen sa, m ta pral mouri grangou pou 100 goud sa. Non, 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 gon prensip ke w pa konnen. Ou wè yon gason, yon moun ke w wè premye fwa. A di tout gason vin sou. Fi yo, fi yo konn tout fòm yon gason rive sou yo. Ay di se sa fò mwen menm nan stil jènjan pa m nan, m toujou bat pou m rive a yon lòt ton sou yon fi. Se konsa ke m ye. Koze avè w? Men li pa konn si se koze w ap vin koze, w mande l, li di w li pa genyen, li pa fè anyen. Ebyen se sa ke m pral di w Erol. Men li pa genyen, sa w vle l fè pou l al vòlè? Oh moun nan pa ta sipoze voye m anlè. Ou vle koze avè m pito? M pap koze avè w, ou kite fè lach. Non, non, non. Bon, ok, e n ap kanpe la, m panse piblik la li menm l ap bay opinyon l. Konprann? Erol. L ap bay opinyon l pou l konn si misye jènjan oubyen si misye pa jènjan. Pase pou yo konnen si se vre ou k voye l anlè, ou k mal pale, oubyen si se misye ki manke. Ou konprann? Bon, m pa konn si se manje ou te vin chache pou manje oubyen tou si se koze ou te vin koze. Non, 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 Erol, m redi w sa ankò. Stil jènjan pa m nan e pa menm jan avèk tout moun. E sa fè m di w yon fi difisil pou l voye m anlè. Bon, m esplike w, bon, m esplike w trè, wè, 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 wè anlè, wè anlè l voye m nan la. Se yon chèk ke m nan pral siyen pou li la. A di moun, moun ou ye a. A di, non, Bon, m esplike w. Di m 100 goud la m pa ba ou a, m pèdi. Pa konn konbyen mwen menm mwen pèdi. Mwen vo plis ke 1 milyon de dola. Bebe. 1 milyè de dola, 1 bilyè. Bon m di w yon pawòl trè senp. Bon m di w yon pawòl trè senp. Sa vle di mwen menm se konsa ke m teste moun. A di, wè si w te moutre m ke w t ap sove lavi m poutèt 100 goud sa, m ta pral siyen yon chèk de 50 000 pèso ba w. M ta pral siyen yon chèk de 50 000 pèso ba w. Byen domaj e pou yon chan. On sèk, kòman w di? On sèk, kòman w di? On sèk. On chi, e wè, e wè. Sa pa bon.